Yo pa menm mande m papye machin. Yo di Moreno pasaporte. Menm. Yo pa menm mande m papye machin. Yo di Moreno pasaporte. Moreno pasaporte. Èske n konprann? Kijan m ap fè alèz nan yon peyi konsa? Pou m ap kondwi machin, m pa fè eksè vitès, m pa fè anyen, m pa frape moun, m pa fè aksidan, m pa fè anyen, Moreno pasaporte. Pandansetan, ou gen pou m mande m pèmi de kondwi m avèk papye machin. Nya, men machin nan, se yon lokasyon l ye, lè w lwe machin isit, yo kenbe paspò w. M di yo konsa, paspò m pa nan men m, paske machin nan, se yon lokasyon l ye, se politik e moun mèt lokasyon an, li kenbe paspò w pou kòmsi e lè w fin a machin nan, pou l remèt ou paspò w. Kounye a la, m rele patnè a, m fè patnè a pale avè yo tou, patnè a di konsa, wi, se li k lwe m machin nan, men paspò m nan men yo. Kounye a la menm, yo di yo, non, bagay sa, patnè a di non, kisa n ap di la, m kenbe paspò l, li gen paspò l, men paspò l nan men m. Nan m di patnè a fè foto paspò a, voye l mwen. Kounye a la, patnè a pako fè foto paspò a. Ou konn sa yo di m? Yo di m konsa, e m pral nan prizon. M di, men, m te deja di, m te konn fè gwo nèg avè yo anpil. Jiskaske m te dòmi nan ki an? Nan ki an yo konn rele bagay sa isit la? M te dòmi nan gadavi. M te dòmi nan gadavi. Dive Melody! M te dòmi nan gadavi yon jou, tèlman m te konn fè gwo nèg avè yo. Nan m deside m di, a m pa nan peyi m, m pa pral, kòmsi, depi m se Ayisyen, m deja antò. Depi w Ayisyen, ou antò. Sendomeng, depi w se Ayisyen Sendomeng, ou antò. Kèlkeswa kondisyon ou antò. Donk m di m p ap fè gwo nèg avè yo ankò. Byen saj, yo di m pral nan prizon, m di e vre? M di enben, pa gen pwoblèm. Yo di m konsa, li ekri m yon tèks, li di m dinero. Li ekri m, li di m dinero. M di l konbyen, konbyen lajan pou m ba li? Li di m pou m ba l 3000 peso. Pou m ba l 3000 peso pou l pa al mennen m, pa mete m nan prizon. Kounye a la, lè l di m pou m ba l 3000 peso a, la m di l m pa gen 3000 peso. M gen 1000 peso sou mwen e gaz m te pral fè avè l, m ap ka ba l 500 peso, epi m ap fè 500 peso gaz. Kounye a la, li di lòt la sa m di l lan. Kounye a la, yo di sa pou yo fè, yo di o, mèt ba yo, mèt ba yo 500 peso a. Èske nou tande? Mèt ba yo 500 peso a. Kounye a la, m te gen 1000 peso a kenbe nan men m, m di konsa, ban m 500 peso, m ap ba l 1000 lan, yo di m yo pa gen monnen. Yo tann mwen al fè gaz lan. Non, e pa atis pa posede 3000 peso non, mwen genyen l. Se mwen k pa vle. Oh, a vle di pou m te di yo m gen 3000 peso a? An, pandan yo di m pou m ba yo 3000 peso a, pou m tou bay, a vle di tou, sa, ki jan nou konprann atis? Atis pa nan vòlè. E kòmsi, oh, atis pa gen 3000 peso. Yes, pafwa m konn menm yon peso m pa genyen. Kisa n ap vin di la? Pawòl ou a san sans baz. Si yon fi, pawòl ou a san sans cheri. Oh. A vle di m pa ka pa gen 3000 peso? Rete. Yo tann mwen al chanje kòb la, al fè gaz lan, yo tann mwen al fè gaz lan. Y al tann mwen nan yon fènwa pou m pot 500 peso a ba yo. Nan m fin ba yo 500 peso a, m fin ba yo 500, yo fin pran 500 peso yo, epi yo ban m tout papye m, m ale. Èske nou konprann nan kondisyon tout Ayisyen k ap, e pa sèlman k ap viv konsa, tout Ayisyen k ap viv Sendomeng ki konsa. Ou te ta pa, bon. Ou te, bon, ou wè m te gen paspò a. Sou mwen, yo wè m gen viza, yo wè m tcheke, yo t ap mete yon dosye kanmenm pou yo fè kòb avè m. M pa bezwen di w. Sa vle di, tout polisye Sendomeng ap brase Ayisyen. Ayisyen se biznis pou yo. Ayisyen se biznis pou yo. Imigrasyon k ap pran moun agoch adwat la. E vre, gon kondisyon kounye a, depi w bay 12 mil peso, y ap lage w sou wout pou w ka tounen. Èske sa se yon, se pa yon dil li ye? Hum? Se dil, Ayisyen se biznis pou Dominiken. Men si nou met tèt ansanm nou chanje lakay, lè n tounen lakay nou, lè n tounen lakay nou, mwen panse Dominiken pa gen moun k ap ka fè frekan avè nou, lè sa n ap ka fè frekan a Dominiken. Kòman? Ann rebwaze lakay nou. E Sendy Boudon kòman w ye cheri doudou? Ann rebwaze lakay nou. Yo pa menm mande m papye machin. Yo di Moreno pasaporte. Menm. Yo pa menm mande m papye machin. Yo di Moreno pasaporte. Moreno pasaporte. Èske n konprann? Kijan m ap fè alèz nan yon peyi konsa? Pou m ap kondwi machin, m pa fè eksè vitès, m pa fè anyen, m pa frape moun, m pa fè aksidan, m pa fè anyen. Moreno pasaporte. Pandansetan, ou gen pou m mande m pèmi de kondwi m avèk papye machin. Nya, men machin nan, se yon lokasyon l ye, lè w lwe machin isit, yo kenbe paspò w. M di yo konsa, paspò m pa nan men m, paske machin nan, e, se yon lokasyon l ye, se politik e moun mèt lokasyon an, li kenbe paspò w, pou kòmsi, e, lè w lè w fin a machin nan, pou l remèt ou paspò w. Kounye a la, m rele patnè a, M fè patnè a pale avè yo tou, patnè a di konsa, wi, se li k lwe m machin nan, men paspò m nan men yo. Kounye a la menm, yo di yo, non, bagay sa, patnè a di non, kisa n ap di la, se, se, m kenbe paspò l, li gen paspò l, men paspò l nan men m. Nan m di patnè a fè foto paspò a, voye l mwen. Kounye a la, patnè a pako fè foto paspò a. Ou konn sa yo di m? Yo di m konsa, e m pral nan prizon. M di, men, M te gen, m te deja di, m te konn fè gwo nèg avè w anpil. Jiskaske m te dòmi nan, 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 nan ki an? Nan ki an yo konn rele bagay sa isit la? M te dòmi nan gadavi. M te dòmi nan gadavi. Jive Melody! M te dòmi nan gadavi yon jou, tèlman m te konn fè gwo nèg avè yo. Men m deside, m di, a, m pa nan peyi m, m pa pral, kòmsi, depi m te Ayisyen, m deja antò. Depi w Ayisyen ou antò. Sendomeng, depi w se Ayisyen Sendomeng, ou antò. Kèlkeswa kondisyon ou antò. Donk m di m p ap fè gwo nèg avè w ankò. Byen saj, yo di m pral nan prizon. M di e vre? M di enben, pa gen pwoblèm. Yo di m konsa, li ekri m yon tèks, li di m dinero. Li ekri m, li di m dinero. M di l konbyen, konbyen lajan pou m ba li? Li di m pou m ba l 3000 peso. Pou m ba l 3000 peso pou l pa al mennen m, pa mete m nan prizon. Kounye a la, lè l di m pou m ba l 3000 peso a, la m di l m pa gen 3000 peso, m gen 1000 peso sou mwen, e gaz m te pral fè avè l, m ap ka ba l 500 peso, epi m ap fè 500 peso gaz. Kounye a la, li di, li di lòt la sa m di l lan. Kounye a la, yo di sa pou yo fè, yo di o, mèt ba yo, mèt ba yo 500 peso a. Èske nou tande? Mèt ba yo 500 peso a. Kounye a la, m te gen 1000 peso a kenbe nan men m, m di konsa, ban m 500 peso, m ap ba n 1000 lan, yo di m yo pa gen monnen. Yo tann mwen al fè gaz lan. Non, e pa atis pa posede 3000 peso non, mwen genyen l. Se mwen k pa vle, o, a vle di pou m te, pou m te di yo m gen 3000 peso a? An, pandan yo di m pou m ba yo 3000 peso a, Pou m tou bay, sa vle di tou, sa, gen youn konprann atis, atis pa nan vòlè. E kòmsi, oh atis pa gen 3000 peso. Yes, pafwa m konn menm yon peso m pa genyen. Kisa n ap vin di la?